fenk maride a. Ou bezwen lajan pou m bwè. Maride! Tchonnen! Maride! M bezwen lajan pou m bwè. Kaka mesye, wè fanm sa fè. Mèd! Maride! Men kòb m bwè. Tonton, m pa konprann. Kote w te fout ye depi maten, w pa fout gen lari? Granm maten sa w sou epi e lakay mwen w vin fè bri la. Sa k pase? M pa gen dwa. Mari m ap dòmi anndan. M bezwen lajan pou m bwè, w ap pale afè de mari w. Kote pil lajan yo? Ou pa konn sa k pa kesyon lajan? Libète. M fout boule l. Tonton depi w gen lajan tafya sèlman w bwè avè l? Fout fre djòl ou nan afè tafya mèd! Ban m lajan m bwè. Hey! M wè chak tan w vin la w pran m pou yon kliyan, w ap bat tonton te mèt peri tann mwen la. Tann ou? M pa kanpe pou lontan non. Ok tonton. Ok. Chita. Mèd. Cheri kot bagay la m te mande w la? Ki bagay? Konbyen fwa m di w depi w wè m rad sa pa pale m mòd bagay sa yo menm? Enben cheri ou te e ou m gen ou te di w t ap ban mwen. E tenten sa m rayi lè w di m nan e mwen w gen an? E mwen w gen an? Depi w ap pale ou tou ap fè lwanj pou fanm ou yo, fanm ou sesi, fanm ou sela. Kon w bezwen yon bagay e mwen k sesi sela? Men mwen renmen Black Michael mieux c'est quoi cette ceci cela? Enben m te voye chèche w kote w te ye a. Epi ki wounou wounou m tande nan lakou a la? Tonton m ou te vin kote m la. Sa tonton vin fè kote w la granm maten sa la? E sa fè w ap vin mande m kot bagay la? Ou bezwen vin pran kòb mwen pou al bay 2 jou la? M pral fè l deplase la granm maten sa m konnen sa l vin fè la. M pral fè l deplase la, ou pral wè sa m pral fè l la. Sa w vin fè la ou menm granm maten an? Leve kò atè a la. Leve kò, deplase w la. Deplase w la, deplase w la papa. Deplase w la papa, deplase w la papa, deplase w la papa. Fè m ba w nan lakou a, deplase w la. Deplase w la papa. Ok la ou tou la ankò foure kò w granm maten sa w fè m ba w la tande papa, deplase la papa. Ou wè yo tou la ankò. Ou pa tande m pale avè w? Ok, ok, ou banm kou, ok, m ale. Ou mède moun granm maten sa la. Cheri, sa sot fè la? Sa fout li kèk sabò m fè l deplase? Nou mède moun granm maten sa. Anmwey, m pèdi mari m. Ki ou pèdi mari w la ou menm? Tonton m se djab an pèsòn wi l ye. A m bay djab la regle m mwen. Djab la pa devan pòt mwen vini granm maten an. Hey! M sonje yon lè yon kouzen mwen sa bèl bal yon souflèt li manje l kri wi. Lè w wè l vin la map bal bon akèy la ou panse e pè m pè tonton m wi konsa. An e malfektè l ye? Ou pral wè yon bagay. Woy cheri kote w pral la. Se malfektè l ye ou pral wè yon bagay. Hey, Roland! Roland, wi! Ou sot bat mwen kounya w vin rache m. Ou pral manje papa w. Ou pral manje papa w, remèt mwen kou la papa, remèt mwen kalòt ou a. Si w pa remèt mwen kou la papa, m ap koupe tèt ou la. Bon, men pa bon, si m ba w a. Men, remèt mwen kalòt ou a papa. M ap fout kò m mal bwè. Anmèd! Ok. M fout kò m mal bwè. Men, al fout vale kleren w lan. Anmèd! Sa w konnen, m konnen l tou, tande. Gad on krim ki ap fèt nan lakou a, m pap ka sipòte. Sa w sot fè la cheri? Ah, e sèl li k malfektè? Anben mwen m sot nan gran lakou tou mwen menm. M pa timoun. M jere, m jere l. M jere jan m ka jere. Anben, e sèl li k ka djab? E sèl li k ka djab. Mwen m pa sot nan gran lakou tou. Mwen sèl li k malfektè. Sa l konnen, m konnen l tou mwen. M pa timoun tou mwen menm.